Sa k ap fèt tout fanatik mwen yo, se Nerly Femme Courageuse ki retounen ankò avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi an, se yon vlog. M pral fè vlog sa sou Dayana Siméon. M gen lontan m pa lage videyo, m gen lontan m pa fè vlog, m vle pran tan. Mwen pran tan. Dayana tèlman pèsekite m, men tou objè l. Dayana tèlman pèsekite m guys, mwen di konsa, banm fè vlog sa sou li. Depi m maten m te nan travay, mwen t ap pale ansanm avèk li, kounya m di l gon bagay pou m di l. So, bon, san m poko wè anyen pou m di l, men depi m gon vlog, e pa vlog non guys, m gon prank m prepare pou li, e pa tann dat. M pa janm ka fè l. M pa janm ka fè prank lan koz li pa gen tan, m pa gen tan. Paske mwen menm, m ap fè 2 job guys, 2. M pral kite youn trè byento. Ok guys, san pale anpil, m pral ba nou ide prank lan. Ide prank lan. Mwen di l m gon bagay pou m di l. Pou m ka ba nou prèv, li te mande m pou m te tou di l sa m ap di l la nan telefòn nan. M di l non, m a rele l, paske lè a m te nan travay, m pa t vle pou moun yo tande moun k ap pale, paske m potko prè pou prank la, ok guys? Li pa konn si se yon prank. Li tèlman pèsiste, guys. M pa konn si nou ka wè l devan dèyè, but men ni. Li make Diana. Nou wè li, sa e foto l, guys. Ok. M ap ouvri mesaj la pou nou. M potko janm li l. L ap parèt devan dèyè paske te, m ap li pou nou. Li di konsa, wè la, li di baz, mwen doute wi paske mwen pa konnen sa w pral di m epi ou pale, waw. Ok guys, ok, kounya nou kapab wè l byen guys, ok? Men, nou wè sa l di m? Sa li te fè m pa met nan menm nan. Nou wè l make Diana, e Daro m te met pou li, but m nek fè mari m nan voye kontak la pou mwen sou telefòn nan, li parèt konsa. Men ni. Nou wè sa l di an? Li di baz, mwen doute wi paske mwen pa konnen sa w pral di m epi ou pale de Brian ki tonbe. Yon lòt bagay. On zen konsa m kòmanse. M di wi ou pa bezwen twò doute. M pa ka nan ipokrit avè w baz e m p ap kenbe w nan kè m. Li di ok m ap tann ou baz. Nou fin ekri a 3 zè 51 yo. Epi li ekri m a 5 è 46, li di m m ap tann ou wi baz. M pa ale. Men kounya l 9 è, li di m apa ou pa rele m nan, m pral rele l kounya la guys. M pral rele l kounye la guys pou m ka kòmanse prank lan sou li. Dayana m ap fè l kite eklere. Li twò eklere pou mwen. Ok guys, m gentan montre nou tout bagay nèt. M pral rele l, m ap mete telefòn nan sou speaker pou nou kapab tande vwa Dayana. Paske li se yon moun, nenpòt ti bagay ou gen pou di l, li enkyè. Wouyy, m ap fè Dayana kite. Dayana fè plizyè prank sou mwen deja guys. E lage prank yo pa lage. Ok, li pa gen chanèl, l ap fè prank. Li prepare prank avèk Lene, avèk Magdala. Prank m pa gentan fè l. Ou wè aktyèlman la, li 9 è 38. M gen 9 è 38, m pral fè prank la. M pral rele Dayana. Paske Dayana pa t ko. Afè prank lan, se mwen k kòmanse ansanm avè l. Ok? E mwen ki vin avèk bagay prank lan. Dayana pa t nan bagay prank, li pa t nan bagay sa yo. Ok? Depi lè m kòmanse fè prank lan, Dayana bezwen prank mwen. Chak jou l fout. Telefòn li gon bout videyo. Pa Lene a gon bout. Li byen fè prank sou mwen. M p ap di anyen. M pa janm pale de prank, m pa janm di l anyen. M pran tan. Lè a wè sou m ka rive sou yon granmoun. M ap pran yon grenn pa grenn, guys. Nou pral fè apèl la. M ap rele l dirèk. Wè la, sou apèl dirèk la, l make, kote l? Dayou. Sa m kwè. Wi, Dayou. M pral rele l. M pral kreye yon pawòl. Talè, m ap koupe. Kisa? Lè m fini m a rele w. Kisa? M ap kope yon chante la ansanm avèk Lemani lè m fini m a rele w. Oh, enben ok. Bye. Wi guys. L ap kope yon chante a Lemani, lè fini l a rele m. Ok. Ok guys. Epi tou guys, gon bagay m te fè tou wi, m mete yon stati, m mete sèl li k pou wè l, m pa konn si l li l. Bon m al gade pandan m, bon m al gade l. Wè, sèl li k li l. Sèl li k li stati an vre, men ni guys, sèl li menm, nou pa k wè l byen non, sèl li menm, nou ka wè foto a. Sèl li menm ki li stati paske m mete l sèl pou li. M te mete stati sa. kouzin mwen an, m te fè Magdala, Magdala, sèl Magdala ki wè l, e men kounye a sa e sèl li ki wè l. M ekri ladan l, m di moun trèt se pwazon wi, m pa konn nan trèt ak moun. Se wi se non m genyen. Pou l ka sispèk nèt guys. Pou m ka byen pran l. M ap tann li di m l ap rele m. Di l rele m la m tou sèt gen kamera pou m ka kòmanse pale. Ok? M poze. Li te rele m guys. Je m wouj m gen dòmi. Li te rele m, m pa t pran apèl la paske m potko vin nan kamera. M ap tounen apèl la back. Alo? Kòman w ye la? Pa pli mal non, e ou? M byen. E pa kot Emmanuel ou te ye? Non, m di w konsa, m te, m kot, e, m ap kopye, m di w konsa, m ap kopye yon chante pou Lemani, lè m fini m ap rele w. M te vin lakay la. Ah, ok. Ou gen moun kote w la? Non, nan chanm mwen. Enben ok. E, bon, nòmalman Dayou, mwen avè w, nou pa janm nan pale anpil, pa vre? M pa janm di w anyen, m pa janm di w anyen deplase, e m pa konn di anyen mal ni devan w ni dèyè do w. Nou gen dwa fè blag. Epi tou, m fè yon timoun, se ou menm ki marenn ni. M pral gen tou, bon, si m pral gen 3 zan isit, nou gen 3 zan depi nou rekonèt. Ou toujou bò kote m, ou toujou prè pou mwen pou tout bagay. Men, ou gen lè pa konprann, lè yon moun fè yon timoun, li ba w marenn ni, ou gen lè pa konn sa sa vle di. Paske, non sèlman sa tou, lè w ba moun nan fiyèl, lè w ba moun nan marenn ni, sa vle di ke amitye a depase. A mwen menm se yon moun, m pa renmen fè diskisyon avèk moun, m pa renmen fè zen. M gen dwa avèk yon moun, ou konn wè, blag m fè avèk moun, se fi avèk gason m fè avèk moun, m pa nan bouzi lòt bagay. Epi tou, m pa, si m al lakay ou tou nou fè blag, m respekte ni ou menm, ni pitit ou, ni mari w. Paske, mwen menm ansanm avèk ou e de moun diferan. M te pale sa, m te di m pa t ap di w anyen, bon, bagay la sou kè m, m pa vle kenbe sa nan kè m, pou m ap kenbe w sou kè epi n ap pale, bon, paske tout sa m ap regle, gade kay sa la, nou, tout bagay nou ladan, adrès mwen, adrès ou nou, tout bagay. Ok. Si, ok, bon, m pa konnen kòman w konsevwa Brad, si w toujou konsidere Brad kòm fiyèl ou, m pa konnen. Avan m di w sa m pral di w la. Kòman w konn Dayou? Ou gentan konn sa m. Bon, e bon bagay w ap rakonte m oubyen se yon kesyon w poze m? Oh. Men Dana, gentan, bon, m poko pale avè w fache, m pa vle m fè diskisyon non. Non, m pa fache non. Ou, èske mwen di w konsa, se pou yon bagay w ap di m oubyen èske se yon kesyon ou poze m? Non, men si m ap pale ansanm avè w, ou, tankou sa m pral di w la, ou gentan konn de kisa n pral pale. Ou pa ka di, poutan, m di w konsa m gon bagay pou m di w, bon, ou menm ankò ki pi cho, ou di m, epa m pa t di w, epa m pa t di w, se tankou l ap. Kijan w te vle pou m te reponn ou? Antouka Dayou, banm bay sa vre, paske m pa vle pou al pran sa mal, ou genlè pa renmen lè moun alèz ansanm avè w, tankou pou moun nan cool, paske m pa konn nan ipokrizi ansanm avèk moun. Enben, si w ap di m yon bagay, si yo di w mwen fè yon bagay oubyen mwen di w yon bagay, w ap just di m men sa yo di a, men m ap di w, se lè w wè m di w se koute m ap koute sa w ap di a. Kounye a la ou di m èske ou mande si sa si toujou mwen toujou gen konnen Brad fiyèl mwen. Wi, se yon kesyon. Wi, yon kesyon m poze. Èske se yon kesyon ou poze m? Wi, yon kesyon m poze w. Èske ou toujou konsidere l tankou fiyèl ou? Tankou menm jan oparavan? Enben mwen m pa konnen non, m gon lòt fason m konsidere li oubyen? Non, paske ou konnen Brad, lè m al travay Brad, e lakay w li rete, e avèk manman w li ye, so, yo gen. Non, m pa ka reponn ou kesyon sa, paske m poko konnen kisa k genyen. Oh, ki vle di, aprè sa k genyen an kounye a, se ou k ap deside si l fiyèl ou, si l pa fiyèl ou? Wi, paske m pa t janm konnen li pa t fiyèl mwen, non. Oh, sa e bagay, sa e pawòl trèt w ap bay la, wi, Dayou, bagay, sa e bagay ipokrit w ap bay la, wi. E m pa konsidere w tankou yon moun ki konsa. Nan ki fason w di sa la? Ok. On bagay ou fè Brad m pa renmen. Sa, kisa yo di m fè la menm? E pa di yo di m, e pa di yo di m ou fè Brad. E pandan m, ay, pitit la fè twòp bri. Se pa di yo di m ou fè Brad bagay la. Se pandan m sot dèyè Brad lakay ou a. Epi, fason m wè Brad la, m pa renmen l. Ok. Bon, m pa konnen pou Brian, m pa konnen sa Magdala ap di w pou Brian, kòm, e pa Brian. Afè bagay, e pa pou di Brian, mwen menm, paske mwen menm se Brad ki sot nan trip mwen, mwen menm, e pou Brad m plis sansib, paske non sèlman sa tou, ou se marenn Brad, ou se makomè m, ou se zanmi m. Byen ke w gen yon bon tan la, ou pa ret sou mwen, se vre. Men mwen menm, m pa ka kenbe, m pa ka met dlo nan bouch mwen, paske mwen menm, m pa sa, bon, m pa konnen. Ok, ki jan w wè Brad? Sa vle di Brad sanble a yon timoun y ap manje, oubyen yon timoun y ap bay kou? Bon. Li pa sanble, bon, m pa konnen si w konnen w konn ba l kou lòt bò a. Se ou k pou di m, m pa konnen. Waw. Se ou k ap pale. E prank w ap bat pou prank mwen oubyen yon bagay serye w ap pale? Si m te bezwen prank ou Dayana, e pa aswè a m ta fè l nan fènwa m ta pral prank, paske si yon moun ap fè yon prank e granm bonè pou ta fè l pou l nan klète. Oh, enben ok cheri m nan, ban m di w yon bagay. Brad deja fiyèl mwen, li fiyèl mwen, li fiyèl mwen nèt. Paske pou kote m soti ansanm avèk li. Ou tande sa m di w, pou kote m sot ansanm avèk li, pou sakrifis mwen fè pou m ede w mete l deyò. Paske si te gen pou te pye kase, avan pye w kase, pye m t ap kase avan, paske se mwen ki te antre menm nan Sa se yon repwòch? Yon repwòch sa ye la? Non, non, li pa repwòch. Tann mwen, se pale m ap pale, m te kite w pale. Li pa repwòch. Mwen m potko fin pale, jiskaprezan m. A tout vant mwen an, se pye m ki t ap kase. Brad fiyèl mwen, fiyèl mwen nèt. E se sèl li menm kòm fiyèl gason m gen, apre li menm se Brian kòm gran, kòm. Brian pa fiyèl ou. Brian fiyèl Dawensley. Sa se biznis pa w. Sa se biznis pa w si w konnen yonn nan yo pa fiyèl mwen, sa se biznis pa w. Dayè m konnen toulede yo fiyèl mwen, yo fiyèl mwen nèt. Ok, kèlkeswa ou te vin ansanm avèk Brad la, oubyen ou gade Brad mal, Dayana, ou gade l mal. Ou pa tande m, sa pa ka fè m pa wè Brad. Ok, sa pa ka fè m pa wè Brad. Lè ou mèt pa vin ansanm avèk li la ankò. Kòm se la ki deranje l, pa vin avè l la ankò. Lè m bezwen wè l. Non, m pral dèyè dekè pou li. M te toujou la sa. M te di mwen chache dekè pou li. Kòm ou voye adrès ou ban mwen. Kòm ou voye adrès la ban mwen, lè m bezwen wè Brad, m a frape pòt la, wa pouse do l deyò a ban mwen, m a wè l, lè m fini m a pouse do l antre bak ba ou. Men ou pa ka retire Brad nan mwen. Lè pou te retire l nan mwen an, lè a pase. Si moun ki te, si lougawou pa t retire l nan men m, se pa ou k pou ta retire l nan men m. Men Dayana ou gade Brad mal, ou gade l mal. Ni Mackenson, nou yonn nan nou pa ka retire Brad nan mwen. Bon m pa bezwen di pou Magdala. Ou tande kisa m di w, e pa sèl Brad non, ni Brad, ni Laïka, ni Brian, nou tou le 3, nou yonn nan nou, ni ki di ou menm, ni ki di Mackenson, ni ki di Magdala, nou yonn nan yo pa ka atache yo ansanm, pa ka detache yo ansanm avè m. Enben ok, finalman, ok, finalman, ki vle di ke sa w di an la, ki vle di ou renmen grenn nan, ou pa renmen po a. Ou wè pandansetan, ou wè pandansetan w ap pale la, kite m ta parèt, kite m ta parèt pou w ta wè. Pandansetan w ap pale la wi, kite m ta parèt pou w ta wè kijan y ap kouri vin jwenn mwen. Pou w wè kiyès k ap wont, si se pa ou k ap wont. Mache al Mwen, kote, e bagay granmoun m ap pale ansanm avè w, Dayana. Ou pa dwe fache. Non, non, ban m di w. Brad e pitit mwen li ye, dayè. Ou se marenn li, se vre, men Brad e pitit mwen li ye. Si m fè yon remak, m kapab di w sa. Ay, lè m al lòt bò a, m konn wè jan w gade l, li vle di ke m pa renmen sa w fè sa. Enben, ban m di w, enben w pa tande kisa m di w, se lakay mwen ki pwoblèm nan, ou pa bezwen vin avè yo ankò, men sa pa ka enpeche m pa wè yo, oke? Sa pa ka enpeche m pa wè yo. Lè m al, m di w kounye a kòm mwen gen adrès ou, lè m rive devan pòt la, m a frape epi w a pouse do toule 3 vin kote m deyò a, epi lè m fin wè yo, w a pouse do yo antre. Ou tande kisa m di w? Wi, si w fè yo kanpe dèyè l pa gen pwoblèm. Ay mwen, ebyen ok, paske mwen si m fè yon remak, m panse m te ka di w sa. M pa kanpe dèyè anyen. M pa kanpe dèyè anyen paske m pa konnen m fè anyen, m pa kanpe dèyè anyen ok dayè m pa pral fè dayè ban m di w yon bagay ou wè ou wè moun k ap fè ènmi pou timoun humm. Monchè o, n al chèche yon kote grate w tande. Ou tèlman fè m sezi avèk koze bagay ou gon bagay pou di m ou gon bagay. Ok, kòm ou fin di m pa w la, m ap tann Magdala lè l ap vin pale pou Brian. Bon Dana. Yo pa t ba w, yo pa t ba w sètifika batèm nan, ebyen refè l non, retire non m ladan l non. Kounya la, Kounya Dana, kounya Dana, se grenn, ok, ok, bon m di w, se grenn non renmen, ou pa renmen po a, ou bliye tankou la mwen menm se manman, se manman e Brad mwen ye. Ki mele m avè w, si w kanpe sou stil. Kòman sou stil m kanpe a? M fè yon remak, Dana, m al lòt bò a, m fè yon remak, m di fò m rele w pou m di w sa. Oh, sa vle di m pral renmen, oh, sa vle di m pral renmen w pase Brad. Oh, waw, ou t ap ri m, enben se ou k fiyèl mwen an? Enben, jan w pale a la, Brad, se ou k te pouse Brad mete atè? Woy, ban m di w yon bagay, gen yon moun ki pa pouse yon timoun met atè, li plis ke yon moun ki pouse l wi. Li, paske m pa gen anyen, anyen, anyen ki mal sou kè m pou Brad non. E m te toujou di E pou mwen w genyen l? Depi lè w te fè l, depi lè w te fè l, m te di w se lè w vin ban mwen l kòm fiyèl. Kisa m te di w? M te di w m pa gen fiyèl gason non. M gen 10 fiyèl fi. Se li menm ki premye, premye, premye fiyèl mwen. Ban m di w yon bagay. Antouka Dana, sèl sa m ka di w, wè gèt la w te konn mete nan eskalye a, mete l, remete l ankò, sèl konsèy m te ka ba w. Si gèt la w konn mete nan eskalye a, pito mete l ankò paske si pou m toujou voye timoun yo lòt bò a, gèt la w wè m konn met lòt bò a, ou konn ou te mete a, pito remete l ankò. Ou pa bezwen voye yo ankò, bon ou di m ap mal gade yo. E pa yo non, Brad, Brad. M pa konnen si, m pa konnen paske e pa t konsa w te ye ansanm avè li. E pa t konsa w te ye ansanm avè li. Oh wow, gad Nerlande, Nerlande pa fou avè m tande. W ap janm ka detache m a timoun sa yo. M ka pa ka detache w, men gen dwa gon yon remak m fè m gen dwa di w sa. Ban m di w yon bagay, pou w wè, M tèlman son moun ki atache a timoun, m tèlman son moun ki renmen timoun, bon men malgre pale nè yo, malgre yo pa vin la, yo pa vin wè m, m pa wè yo souvan, depi yo wè m yo mache sou mwen yo vin salye m. E se pa sèl yo menm non. Fè respè tande, ou ka detache m a timoun sa yo, konnya w ap pale de renmen, si m pa renmen po, m pa ka renmen grenn. E premye fwa, e po a li menm, lè w ap manje yon zaboka, e pa jete w jete po a, w manje anndan po a. Sa vle di ou te vle pou m te renmen w pase Brad, ou te vle pou m, enben, gade de zen mezanmi, enben e mwen k marenn ou an? Oh oh, m pa t bezwen marenn mwen non Dayana paske mwen m pa konn fè fas kare avèk moun ki gen, ki ipokrit. Ou gon ti san ipokrit lakay ou, m pa renmen l. Bon, m pa met Zoula sou lin nan, pou Zoula ka defini ipokrit. Oh wi, ou gon ti san ipokrit. Serye wi, m serye wi, m serye. Mwen m pi serye pase w, menm si w wè m ap ri, m serye pase w. Sa w te vle serye madanm. Pase gen de bagay, gen de bagay se ri ou ri. Mezanmi oh, waw. Epi, epi aprè midi a machin pa genyen wi, ki machin pat genyen. Epi Dana, gon bagay tou, se ou, se pa ou. Ou te poze m kesyon sa nan devan m. Se ou, oh men wi, mwen m panse kot lè Manion ye, m panse w ap vini la. M panse w ap tou rive la. Poukisa w pat pote machin, poukisa w pat pote machin Magdala a pou te vini, pou m te wè kanpe w ki t ap radote tout radote sa yo. Oh oh, e mwen t ap pouse dò? Gade yon zen mesye. Sa m ta pral pouse dò fè? Ki vle di, ou pa ka rezone ke lè yon moun ap di yon bagay ki pa fè l byen avèk lè yon moun ap fè yon diskisyon. M t ap fè w wè m kite w lakay la m pran machin nan m al wè timoun yo. Ok, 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 ok. Si se ou menm, Magda, e menm di Magda, si se ou menm m ale lòt bò a, ou wè m gade timoun ou yo yon jan, oubyen m fè yon bagay, ou pa t ap rele m ou di m sa? M janm, ou janm wè depi, ok, pandan w te la ou fon nonm de tan la, ou janm wè m konn wè yonn nan yo ap kriye la pou m mande, kisa nou genyen? Kisa k te ban nou kou? Ou pa tande m toujou. Ou ka pa mande yo devan m epi apre ou mande yo sa. Paske, oh, afè lòm se mistè. Enben ou menm se konsa w konn fè ou menm. Paske depi w konn fè yon bagay fò w konnen yon moun konn fè l tou. Oh, enben, Dayana gen de jan w ye, ki vle di ke moun nan ap panse tout sa w ka fè. E ou di mwen m konn fè l, prezans ou menm m konn dwa ke m pa byen konn sa k pase. Enben, ban m di w yon bagay. Enben ok, ban m di w yon bagay. M pa marenn Laïka, si Laïka fè yon dezòd kounye a la, kèlkeswa m te wè, kèlkeswa m pa t wè, m gen dwa pa leve aprè l, m gen dwa pa, m gen, jan m te konn leve apre li, m di pa fè sa, pa fè sa, m gen dwa pa fè l ankò. Men, Brad, antanke se mwen ki te kanpe legliz, ki te kenbe l kòm fiyèl, m gen tout dwa pou m leve apre l, pou m redi zòrèy li, pou m di l non, wout sa w ap fè a, ou pa ka fè l. Se pou fè wout, ou gon tras pou swiv. Se poutèt sa, lè w ba yon moun marenn yon timoun, ou ba yon moun parenn yon timoun, yon dezyèm papa, yon dezyèm manman ki pou ede w jere timoun nan. Epi ban m di w yon bagay ankò, menm si se nan dòmi, tout ansyen gran paran ou yo ki mouri a, ki mouri, yo ta vin di w, Dayana mal gade pitit ou oubyen Dayana fè yon bagay pou pitit ou, menm ou menm fò ta revandike, fò ta di moun mouri sa yo. M te ka revandike si e te avan, men pou kounye la nou fè yon bon detache. A di m pa konn sa k nan kè w. Ban m di w yon bagay, kòm e medikaman sa yo si yon moun vòlè yonn nan yo menm prizon w ka pran, men si te pa t pou anyen fò m ta jwenn yon medikaman m ap bay m ap bay moun ki fè dementia yo pou m ta jwenn yonn ki moun ki dènye dènye degre fou pou m ta ba w yonn pou w bwè pou kalme w paske m wè genlè lalin ou vle ale paske si ou ta di. Monchè, ou pa konn sa w di a non. Men malgre sa w di a, li touche m wi, men m pran l pou yon blag paske sa k fè m pran l pou yon blag, paske m wè se blag w ap bay, se blag w ap bay. E ou pa ka fè m pa gade timoun yo Nèlande. Mwen di w sa deja. Menm si ou wè pou w ta fè m. Mwen, m te gentan di m p ap mennen Brad lòt bò a ankò. M te gentan di m p ap mennen, m di konsa ke m pral dèyè dekè pou li, si e pou sa m pral dèyè dekè pou li. Ou mèt al dèyè dekè a pou li. Ou pa bezwen mennen yonn. Ou pa bezwen mennen yonn. Ou mèt kite. Non, ou pa bezwen oh, Brian ka ale kòm kounya la li ka al lekòl kounya, e sèl Brian. Ou pale de Brian. Ou pa bezwen vin avè yo. Ou pa bezwen vin avè yo. Non, m pa manman Brian non, m pa pale de Brian non. Ou pa ka fè m pa wè yo. M pa pale de Brian, sof ke m gen dwa pa mennen l lòt bò a ankò. Oh, e vre? Kounya m ta vin pran tout doulè sa m vin pran la kounya la ou menm ankò ki marenn timoun nan pou ap gade l konsa. E vre? Ou pa bezwen vin avè yo. E ou e pa ou a? Pandan, e pandan se tan w ap M pa janm di w bagay sa yo. So, m toujou ap swiv, men m pa janm di w sa. Ebyen, ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay. Ou pa bezwen vin avè yo ankò, men sa pa ka fè m pa wè yo. Enben ok, sè m nan. Dakò. Sa pa ka fè m, sa pa ka fè m pa wè. Kòm se konsa w pran l, enben ok, pa gen pwoblèm. Ok, vle di ke ou pa ka admèt lè w fè yon bagay, pa gen pwoblèm. Vle di ke ou pa renmen, ok, ou pa renmen, ou renmen lè moun nan ipokrit ansanm avè w. Vle di ke si m gon bagay ki fè m mal, m pa ka rele w pou m di w li, kounye a e konsa w reponn. Ipokrit, m pa pè w. Ipokrit sa, m pa pè w. Ou tande kisa m di w? Ipokrit sa, m pa pè w. M pap fache sa, m pap pè l. Ok, fache sa m pap pè li. Ou menm ou gen dwa, ou menm ou vle kanpe sou mwen se pou kanpe, men ou pa ka kanpe timoun yo sou mwen. M di w sa deja. Ou te gentan kanpe sou mwen deja. Lanmou m gen pou, lanmou m gen pou timoun yo li miltipliye. Bon kounye a la yo pral miltipliye, miltipliye, miltipliye. Fòse w ap fòse. Sanblan w ap fè. Fòse m ap fòse? Wi. Enben kite m fòse. Fè sanblan. Kite m fòse, kite m fòse. Kòmanse deside yo sè m nan. Pandan se tan w ap di sa, m ta renmen pou w ansanm avè yo. Epi pou w ap di yo, pa vin jwenn M pa ka pa di yo, non, m pa ka ap di yo pa vin sou ou, timoun yo pa konn anyen, m pa ka ap di yo pa vin sou ou. Men sof ke m dwe, e fòse w ap fòse, ou pa ka fè yon bagay pa fòse. Oh. Enben, si w bezwen, enben ban m di w yon bagay, si w bezwen pou retire yo sou mwen, move, move. M ap move, enben ok, m ale. Epi lè w ap move la, fè m Enben ok, m ale, m ale, m ale, babay, babay. M ale, m ale sè m nan. Mèsi. Enben ok, babay. M pa ka pran l. M pa ka pran l. Oh, m panse l ap nève. Sanwont l ap fè wi, guys. Gen pou wè aprè la je l plen dlo la. E sanwont l ap fè. L ap fè figi di, l ap fè sanwont. E sanwont l ap fè wi. Mèsi oh. M ta rele l ankò. Vlog la long, oh Jezi. M ta ba l apèl videyo pou l ka wè son, m pa di son prank. ap di m pou m achte. Gade Darlene k ap bat pou l prank mwen. Gade Darlene k ap bat pou l prank mwen. W ap griyen dan w. Ou serye? W ap griyen dan w. M konnen aprè ekri yo ta pral kriye la. W ap griyen dan w. M ta pral kriye pou kisa? Darlene, m ap di w yon bagay. Ou ka detache timoun sa yo ansanm avè m. Pito w te vini, ban m di w, pito w te vini sou yon lòt bagay. Talè, ban m mete ban m mete Brian. Enben, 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 lè m met Brian, m pral pale anpil, vlog la deja long deja. Ou panse, ban m al di. Oh, oh. Sa w pral di a? Sa w pral di a? Kote Madan Jak, Nèlann ki vini pou l prank mwen, oh, oh lè timoun yo vin la, oh m mal gade Brad, oh, oh m pa konn sa sa vle di yon marenn, oh m pa Yo fout fè w mal, m pran w Dana, m pran w. Dana, m pran w Dana. Di team Nelly, team Nelly, m pran w. M pran w. Paske, non, paske ou di konsa wi, ou di, non, ou di konsa bagay yo fè w mal vre. Ou di konsa, yo fè w mal men ou pran l pou blag, m pran w. Mwen di w konsa. Ou di m konsa. M ap fè w kite, ou eklere twòp, m ap fè w kite sou moun. Ou ap pede fè prank sou mwen, ou malene, pede fè prank sou mwen pa janm lage, ou pa gen, e mwen k gen chanèl, ok? W ap pede fè de seri prank sou mwen, ou pa janm lage yo. M lage nan deyò kounya, tande. O l pap voye, o l pap voye Brad la ankò, m mal gade Brad lè l vin la, m mal sezi. M di Nèlann, m di konsa, ou wè Nèlann, si se tout moun ki mouri, tout fanmi w yo k mouri ki ta vin di w sa nan dòmi, fò w ta di moun sa yo manti. Fò w ta di tout mò yo manti. Ou menm, ou, gad Nèlann, ok, Team Nèlou, Team Nèlou and Mike. Yes, yes, yes. E pou fini tou, wi. Banm di w yon bagay, ou pa pran m pa. M pa pran w. Vin fè figi di la. Ou pa ta ka, banm di w baz, ou pa ka retire timoun yo nan la. Wi, ebyen akoz ou renmen timoun wap fè sanblan, men ou menm jan m bare sou a, li cho nan kò m wi oh baz, ou fè kè m sote, Dayana m pran w. Team Nelly. Ou pa tande kisa m di w? Di Team Nelly. M di w konsa ni ou menm, ni Mackenson, ni Magdala, nou tout. Di Team Nelly, Team Nelly. Ok, Team Nelly and Mike. Yes, a vin fè sa la. Oh, e mwen k gen chanèl, e m pral poste w la. M gentan fè vlog la, e intro a, m gentan montre mesaj yo kote w ap sipliye m pou m rele w, fè kè l sote. Kè l sote. Kè l gentan anba pye. Ebyen ok guys, e konsa prank lan pase. So, e konsa l pase, sa m ta pral di l lan genlè pito sa m te di, men e konsa prank lan pase guys, n ap pran l konsa ok, men m ap sige, tande m ap kontinye m p ap lage.